Maten an, m pa t kite ti sitiyasyon sa sou wout la anpeche kè m kontan. Se paske, frè m ak sè m yo, Jezi Kris se yon Bondye ki fidèl. Nan Sòm 91, frè m ak sè m yo, Sòm 91, 4b, li di, Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Boukliye ak kiras se de am de defans ki anpeche w pran nenpòt bagay yo voye sou ou, nenpòt bal, nenpòt zam epe ki ka atenn kèlkeswa ògàn vital ke w genyen nan kò w. Gras Bondye avè w. Se yon Bondye fidèl. E la, m tonbe nan domèn materyèl. Ou wè, m te nan espirityèl, kounye a m tonbe nan domèn materyèl. Frè m ak sè m yo, petèt ke w te ka tande, m gen de temwayaj m ap bay la rapidman. Petèt ke w te ka tande atravè lè nouvèl nan mwa out. Nan mwa out, antre mwa out e septanm, gen yon kanbis, yon moun ki konn vann achte lajan ameriken, ki gen biwo lavil la nan ri 13, enben, yon bon maten, yo leve, asasen vini avèk zam a fe, antan l annik fin ouvè biznis la, Li akonpanye de 2 pitit li ansanm avèk yon lòt anplwaye, epi yo vini, yo rantre, yo vide bal sou li. Yo vide bal sou li, yo pran tout sa k t anndan an, apre sa, yo ale. Misye pran premye bal ki pase bò atè sa. Misye pran dezyèm bal ki tonbe nan toraks li e k al anndan l. Misye pran yon twazyèm bal ke yo pa menm ka rann kont de trajektwa l. Nan devanjou anvan aksyon an fèt. Fidelite Bondye m ap montre w wi. Tandiske Redford te an misyon avèk Priye Ansanm pou Ayiti, nou te nan Plato Santral, n ap mache fè reyinyon komin pa komin avèk lidè yo. Madanm mwen li menm kote l te ye a, li fè yon rèv. I wè se vòlè ki rantre nan lakou legliz Redford, yo vin vole moto, paske nou gon pakèt moto nou te achte pou fè distribisyon lèn yo. Men, vòlè yo se 4 moto sèlman yo vin pran. Tan y ap bat pou yo pran 4 moto a, yo wè yo pa ka pran l, yo fè kòlè, yo kite moto yo, apre sa yo rache yon grenn kawotchou nan yonn nan moto yo y ale. Madanm mwen leve nan dòmi an, epi madanm mwen li menm, l ap lapriyè pou l di, Senyè, e wi m konnen gen moto nan lakou a vre, ou konprann, e pa bay moun yo opòtinite pou yo ta ban nou gwosè defisi sa a. Monchè, kèlke tan aprè, epi telefòn madanm mwen sonnen, di madanm mwen konsa, nou gon fidèl k an difikilte. Epi madanm mwen pete kouri, i monte lopital Jistinyen. Men m apral di w, pran ti tan pou tande sa m ap di w la. Misye fin pran 3 katouch la, i tonbe. Benyen an san. Efektivman, se yo 4 ki t anndan an. Frè ak 2 pitit la avèk yon anplwaye. Lè mesye yo rantre, yo bwake zam sou yo. Se kòmsi m ta ka di w yo pa wè lòt 3 moun yo. Yo tire misye sèlman. E la m konprann se kawotchou a ki rache a. Donk malen an te fè plan pou te fè Redford pèdi 4 vi nan sèl tan. E fò m di w ke s on manèv menm pou te kanpe misyon an. Paske se t ap yon gwo kri. Li fin pran bal yo. Bondye bay misye fòs. Li leve kanpe li menm. Paske timoun yo ap tranble. li leve kanpe li menm, benyen an san. Epi li soti devan pòt biznis la. Kote li soti devan pòt biznis la, epi li wè yon taksi moto, yon nèg ki kanpe sou, ki chita sou yon moto. Epi li di misye, mennen m lopital Justinien. Tan misye ap transpòte l lopital Justinien, misye di konsa, Kot, kòman w fè tonbe nan bagay sa nèg? Li di mwen, m pa t ap travay maten an non. Misye di, se lakay mwen m ye, apre sa gon lide ki di m vin kanpe la wi. Lè frè a rive lopital Jistinyen, epi pèsonèl medikal yo gade misye, epi yo pran misye, yo mete l kouche nan sal. Epi tout moun youn gade lòt, epi yo di, ka pèdi. Kite misye fin degoute san l la pou l mouri. Donk se yon ka pèdi vre, paske yon nèg ki gon bal pase nan atè prensipal, l ap ponpe san, yon bal anndan toraks li, l ap ponpe san nan tout kò l. Ou konprann sa m di w la? Pete kouri, ou konprann, pa gen anyen, ka pèdi. Ou konnen n ap viv nan peyi gwo tranblemanntè. Tranblemanntè a pase tout kote, nan lopital, nan tout bagay. Menm nan legliz tranblemanntè a ye. Epi kounya la, lè madanm mwen rive, epi madanm mwen ap rele lòt medsen ki legliz la pou di nou gon ka, nou gon ka. Epi gon medsen chirijyen ki rive, epi lè li rive, li gade frè a. Epi medsen an tou lè li gade frè a, li di, woy, nou pèdi frè entèl. Anndan l ap di sa. Apre sa, misye gon reflèks ki pran l ki di konsa, vin fè tout siy vito yo pou mwen devan m. Epi yo kontwole tansyon frè a, li nòmal. Yo kontwole batman kè frè a, li nòmal. Epi doktè a di, doktè a di, misye ap sove. Epi kounya la, doktè a rele madanm mwen, li di m an pas. Nou pral fè tout sa k depann de nou. Li di men nou gon gwo tonton pwoblèm. Ki pwoblèm li ye? Li di kòk misye pran bal nan toraks la. Tande byen sa m ap di w la wi. Il y a un seul médecin spécialiste dans tout le Grand Nord. Sa vle di Nò, Nòdès, Plato Santral, Atibonit, Nòdwès, gon sèl ki ka opere moun nan zòn sa a. On sèl. Epi madanm mwen di, e dòk la, ki kote l ye? Sa pou nou fè? Li di, bon, m kòmanse ap tcheke lopital yo un par un pou m wè ki kote misye ye. Men sètènman misye Plato Santral. Men m pa konn si Mibalè, si Hinche, ki kote l ye. M ap eseye rele. Antretan, madanm mwen ap fè tchèk, rele lòt fidèl legliz la, fè kontak pou jwenn elikoptè, pa gen elikoptè, pou jwenn avyon pou fè chatè, pa gen avyon pou fè chatè, pou fè tout mwayen yo tcheke, pa gen. E finalman, lè medsen pa nou an jwenn medsen ki pou opere l la, medsen an di, mwen Mirbalè aktyèlman. Si nou ka fon dilijans pou nou vin avè l Hinche, mwen menm m ap pran machin pou m kouri rive Hinche, pou li pa fè twòp pakou. Paske sa nou di m la a, li pa ta sipoze ka kenbe anpil tan. Epi, lè yo chache, yo chache, pa gen okenn rekou rapid, pa anlè pou al avè l. Epi kounya la, doktè a di lopital la, enben, ann pran chans ak lanbilans lan. Sa w tande a frè m ak sè m yo, anvan pou lanbilans sa a. Yo di lanbilans lan pa gen gaz. Doktè a di m ap mete gaz. Lanbilans lan pa gen kawotchou. Ou te konnen, ou te konn si w te la, bagay serye m ap di w la. Lanbilans lan pa gen kawotchou. Yo di sa pa fè anyen. Si kawotchou a eklate n a mete yon lòt. Epi, kretyen yo mobilize. Kretyen yo mobilize. òganize yon chèn de priyè. Redford gon sistèm gwoup WhatsApp. Nou gen prèske tout manm legliz la pa zòn sou gwoup WhatsApp. Epi madanm mwen lage yon mesaj fap. Epi sa w tande a, chèn de priyè a monte. Chèn de priyè a monte. Moun y ap lapriyè. Epi ofinal, yo bay lanbilans lan. Lè yo pran, monte nan lanbilans lan pou y ale. Frè m ak sè m yo, lanbilans lan pa ka kouri, paske anba li pa bon. Oh! Lè lanbilans lan fin monte Gran Jil, li pran premye pàn kawotchou. Yo retire, yo mete yon lòt. Lè lanbilans lan rive Piyon, yon kawotchou eklate ankò. Bon, kounye a yo pa gen pou yo mete menm. Epi lè sa a, m nan Mirebalais, pa nan Mirebalais, m jis nan Batis, nan Plato Santral. Epi m ap viv evènman an. Kounye a m rele yon moun ki te nan lanbilans lan pou m di, di m kòman sa ye. Yo di, pastè, nou nan yon eklatman kawotchou la. M di, e kòman w wè frè a? Li di, pas, ban m fè w tande. M di, li ka pale? Li di, wi, li pale. Se sa k fè m di w, kite m pran ti tan pou m montre w la fidélité de Dieu. Ou gen rezon pou fè kè w kontan paske la, e pa kòve w vin fè la. Epi m di, fè m tande. Epi frè a pale avè m. Li di, pas, m byen, gras a Dye. Mentnan se lopital Hinche ki depeche yon lòt lanbilans pou vin pran yo Piyon, apre sa pou y ale. Lè annik rive lopital la, yo t ap tann epi fè tout tchèkòp, rantre nan sal doperasyon, etsetera, pou al tcheke. Nimewo 1, bal ki te pase bò atè la, okenn dega. Nimewo 2, bal ki te tonbe anndan toraks la, chirijyen an ouvè, i pa janm wè bal la. Yo fè 8 radyografi aprè operasyon an, yo pa janm wè. Men sa ou poko konprann sa m ap di w la. Yo wè twou antre a. I pa gen twou soti. Men yo pa wè l. Twazyèm bal la se li menm ki te bay pwoblèm avèk zo sa a, zo sa li a la, zo omoplat la. Li pase, li bay pwoblèm la. Mentnan se li menm yo vin opere aprè pou yo replase zo a. Men y ap chache sa k rantre anndan an. Y ap chache sa k rantre anndan an. Yo pa janm wè l. Medsen ki fin opere frè a. Hey! Malgre misye fin opere, li di bon m pa wè anyen. Pa gen okenn venn, okenn bagay ki dechire anndan, pa gen anyen. Epi, misye poko ka kwè. Lè yo egzeyate frè a, epi frè a rantre Okap, epi lakay li. Epi apre yon mwa, medsen sa a rele medsen Fidèl nou an pou l di konsa, M ta renmen w fè m wè, fè m wè malad m te opere a paske m pa ka kwè ke misye vivan. E aktyèlman sa, aktyèlman la frè a kòmanse reprann aktivite l. S on fason pou m di ou, lè pawòl la di sa fidelité est un bouclier et une cuirasse la, se pa yon jwèt. Donk fidelite Bondye se garanti sekirite mwen menm avè w. Dezyèm temwanyaj. Nou gen rezon pou n fè kè nou kontan paske Jezi Kris se yon Bondye ki fidèl. Nou gen anviwon yon senkantèn de misyonè ki soti Redford, ki ta prale Plato Santral, ki ta pral distribye lèt nan tout komin ki nan Plato Santral, nan tout depatman an. Nou fè travay sa a avèk 11 motosiklèt e 2 veyikil, 2 machin, e motosiklèt yo, y ap prale nan tout seksyon kominal yo, etsetera. Chak jou, y al yon kote. Tan konvwa a soti Okap Ayisyen pou ale. nan Plato Santral, nou ta pral baze Laskawobas an tou premye lye, frè m ak sè m yo, epi trajè a ap fèt. Gen yon sè legliz la ki gen mari l k ap kondwi yonn nan moto yo. Epi bò 2 zè di maten, i pantan nan yon rèv. Ki rèv i fè? I wè s on aksidan ki fèt. Ki aksidan l ye? I wè se yonn nan moto yo ki chape kay tonbe nan falèz anba mòn Gran Jil. Men li di, pandan i wè moto a vòtije ap prale, apre sa i wè yon anj di syèl parèt, epi i etann men i, epi i pran moun yo ak tout moto a. Mentnan, madanm nan ap fòse rele mari l pou di l, cheri, m on rèv m fè, m konnen w ap kondi moto, w ap rekondi moto. Priye e pran prekosyon. I pa janm ka jwenn mari a nan telefòn. Ofinal, i kite yon mesaj vokal pou li sou WhatsApp. Konvwa a pati l ale vè 4 è di maten. Yo pran yon premye blokis Gran Jil. Yo fè prè de 2 zèdtan Gran Jil, wout la bloke. Apre i debloke, yo kontinye. Pou moun ki konnen wout Plato Santral byen, lè w rive nan zòn yo rele Kanj, gon koub ou pran pou w al desann nan zòn Pelig, la yo rele la Twou Kanj. Twou Kanj. Twou Kanj sa, frè m ak sè m yo, se yon pon li ye, epi gon gwo ravin ki pase anba, men li gon bèl, yon bèl wotè. Wotè ki ka menm pi wo ke tanp sa la, sot anba monte jis anlè. Men anba a, s on pakèt gwo tonton wòch avèk pik ki anba a. E dan listwa, aksidan pa konn fèt la pou sot anwo tonbe anba a, e pou pa elimine, donmaje, mouri. Epi pandan moto yo ap mache, paske nou mete yon prensip 1 a 11, yo nimewote, gon moun ki nan tèt konvwa a e gen youn k ap kontwole dèyè. Machin yo menm aprè. Epi pandan mesye moto ap pase, premye pase, dezyèm pase, twazyèm pase, katriyèm pase, epi senkyèm moto a pandan l ap vire koub la, se mwen m pa te la, m pa te la non, m pa te la. M t ap preche Milo. Epi kounye a la, moun yo ki t ap viv bagay la, katriyèm moto ki te devan an e sizyèm moto ki dèyè a, li di se tankou m ta di w se nan yon parachit. Se tankou m ta di w se yon moun ki lanse moto a, epi kounye a la moto a soti sou wout la fap. Katriyèm moto ki te devan an voye je l nan retwovizè, epi li pa wè moto ki te dèyè do l la. Epi, li di, men sa k pase? Men nèg la k an sizyèm nan, l ap viv sitiyasyon an. Li wè mesye yo kite wout la, epi yo pran vòl, y ale nan twou kanj. E tout sa m ap di w la, frè m ak sè m yo, sou do, sou ti do pastè Wesley. Sou ti do pastè Wesley. Epi nèg yo pran zèl, y ale nan twou kanj. Frè a k te dèyè k ap kondui a, se li menm madanm nan te fè rèv, te fè rèv la. Misye tèlman sezi, misye lage gidon moto l la, tankou nan tèt misye li kay kenbe nèg yo. E misye lage gidon moto l la, epi misye tonbe atè pip nan wout la. Mentnan se lè sa tout lòt moun yo rann kont ke gon pwoblèm. Epi yo kanpe konvwa a. Tout moun nan zòn nan mete de men nan tèt yo di bon moun sa yo mouri, yo fini. Frè m ak sè m yo, lè m ap kontinye li Sòm 91, lè m rive nan vèsè 12 la, gon bagay salmis la di. Il dit, ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Epi, lè moun nan zòn nan di mesye yo, men ki kote pou nou pase, pou nou desann anba a, paske l fon. Epi lè yo desann, ayayay. Yo wè de nèg yo chita sou yon wòch. Epi moto a kraze, epi li kouche nan mitan nèg yo. Epi lè yo rive, yo pran nèg yo pote. monte yo tankou se ti bebe, sot anba a, yo monte. Paske nan tèt tout moun, menm si de je nèg yo ap kale gade, nèg sa yo tout zo kraze fini. E lè nèg yo rive anlè a, gen youn nan nèg yo k ap kriye. Men misye, pouki misye ap kriye? Se konsi misye di, non, se nan yon rèv m ye, e pa vre. Misye di, kòmsi m la, m vivan. Nèg yo di, nou mèt mete nou atè. Pa gon zo dwèt menm ki deranje. Y al avè yo nan lopital Mibalè, fè tout pase, egzamen, tcheke, etsetera. Mwen menm, m te sou chè, m ap preche, lè m fin preche, m rann kont ke m gen de twa apèl de youn nan responsab yo, epi m tounen apèl la rapid, epi m di, mesye, sa k pase? Yo di m, pas, nou gen aksidan. M di, aksidan? M di, frè m, s on gason w ye, di m tout sa k pase. Epi l di, pas, an rezime, Bondye ban nou viktwa. Kounye a la, m ap eksplike w detay yo. Epi misye ban m detay yo, m di, kisa n ap fè? Li di, aktyèlman nou lopital Mibalè, n ap tcheke kòm pa woutin, men mesye yo pa gen anyen, n ap kontinye chemen an, n ap prale Laskawobas. Epi m di, enben oke, nou mèt ale, m ap jwenn nou toutalè. Lè m rive Laskawobas nan zòn dizè diswa yo, epi m wè mesye m yo te kouche. Apre sa, m pale ak mesye yo. E m di, mesye, kisa n ap fè? N ap tounen Okap avè m oubyen n ap rete pou nou kontinye travay? Mesye yo di, pas, nou te deplase pou nou vin travay. Apre sa Bondye fin fè la a, nou pa ka tounen lakay. N ap rete pou nou travay. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Lè m kite Laskawobas a minui, paske m te gen pou m preche nan kwazad landemen nan Okap, m pa ka dòmi. Epi apèn m kite vil Laskawobas, m kòmanse ap peze yon bon ti chalè gaz. Epi m gade, m wè gen kawotchou k ap limen nan de bò wout la. Epi m di, o, sa bagay sa ye la a? Apre se yon ti kadè, paske w konnen peyi a sou mòd tranblemanntè. Epi lòt ti kadè, epi m gade m wè ekip jenn gason. Nèg yo manchèt a la men, koulin a la men, zam a la men, epi nèg yo nan mitan wout la. Apre sa, tan m ap vini, limyè machin mwen an pwisan, epi m gentan wè nèg yo, epi gon lide ki di m, fè demi tou. Men machin ki nan men m nan long, m di, m p ap gentan fè demi tou. Si m ay vire, nèg yo ap gentan tire oubyen fè nenpòt bagay. Epi m di, m ap avanse, epi m avanse. Tan m ap avanse, epi kounye a la, m rive sou nèg yo. Lè m rive sou nèg yo, epi m desann vit mwen. Apre sa, m di, ti mesye, kòman nou ye la a? Epi yo di, n ap kenbe wi, chèf la. Epi m di, sa k pase? Nèg yo di, bon, on pwoblèm, on ti pwoblèm n ap regle la. Epi kounye a, apre nèg yo di m on ti pwoblèm y ap regle la, epi m wè on lòt machin ap parèt. Tan lòt machin nan parèt, epi m wè nèg yo ale sou machin nan, yo ouvè pòt la, yo fè chofè a desann, yo plake l sou kapo a. M pa konnen sa k pase. Apre sa, nèg yo di, ou mèt ale wi, chèf la. E se sa k fè m pral ba w katriyèm e dènyè rezon an. Nou gen rezon pou n fè kè nou kontan, menm lè nou nan dezè a toujou, paske Jezi Kris se yon Bondye ki ka delivre Ayiti. M ap di w sa k fè li ka delivre l. Nan Egzòd chapit 6, vèsè 3, lè Moyiz fè premyè entèvansyon devan Farawon an pou pèp Izrayèl la, epi Farawon di, An! Ou vin mande m pou m kite pèp la ale pou al adore yon Bondye nan dezè a? Li di, M ap bay double travay yo. Moyiz di, Seyè, poukisa?